E zanmi, m retounen ankò. Dènyèman, m pa sonje si, m pa konnen si w te gade videyo ke m te poste an, m te pataje yon ti kal nan temwanyaj mwen de kote m sòti, m te pale de yon kote ke m te rete lè m t ap fè etid, lè m te nan, lè sa a m potko nan inivèsite non guys. Lè sa a, e te nan high school wi, sètadi lekòl ke n rele segondè, lè sa a m sonje m ta pral konpoze klas reto oubyen filo, yon bagay konsa. Paske, se te peryòd 2013, 2014. Yeah. Se ane a la nou nan 2023, prèske 2024. So ou ka wè la temwayaj sa rete lakay mwen. Paske se yon bagay ki make m pou tout vi m. E m itilize l kòm motivasyon. E li te yon kòm e meyè rekèt priyè m. Ou konprann? Se mande Bondye leve m. Senyè, leve m kote m ye a, retire m nan bafon sa a. Ou konprann? Paske, kòm yon rapèl, si m te kab raple w byen rapid, kisa temwayaj lan te ye, m te pataje avèk nou. E pou m te di zanmi yo ke sa k pase, se ke mwen te abite yon kote, m pa bezwen mansyone, paske apre kote sa a, fò m di w ke m pase de twa kote anvan ke m te resi fini. Epi, temwayaj la pral bèl zanmi, gen anpil bagay. Ou konprann? Youn nan bagay ki te enteresan, kote sa a, lè ke m ap etidye, m sonje dam lan, youn nan dam ki te rete nan kay lan, blòk nevè pral nan dizè, yon bagay konsa. Epi, m ap etidye, m ap prepare egzamen, prepare leson. E, paske nan apremidi m t al travay, ou konprann, fè devwa, bagay sa yo, lè w antre, apre w fin manje, ou fè yon ti repoze. Epi nan aswè, ou toujou bat pou fè yon inèdtan, yon dezèdtan. W ap bat bèt ou. Ou konprann? Nèg ki te konn al konpoze reto filo yo konn reyalite sa paske dan le tan 2013, 2014, pou yon nèg pou reyisi, pou pase nan reto, fòk ou te gen bèt sou ou, fòk ou te konn travay. Se konn sa m di w lan. E pa bagay kounye a ki gen bagay NS 3, NS 4, sèlman filo, non. Dan le tan, ou te genyen lekòl an Ayiti, genyen sa yo rele prèske, e nèg te konn rele sa yo 4 baryè. So, ou gen klas ke yo rele sizyèm, sizyèm ane an, ki te, yes, sizyèm ane, epi ou te gen klas nevyèm pou te pase, sa se egzamen leta, ou te gen reto, ou te gen filo. E reto filo a wapa, nèg yo te konn ap menm bay bat nay, nèg te konn ap fè. So fò bat nay, e se youn bagay tou ke m te oblije fè, e nan m pral pataje sa avèk temwayaj lan, paske lè dam sa a etenn limyè nan je m pandan m ap etidye, so m te oblije vin avèk lòt estrateji. Se jis pou m motive w ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil, ki vle dekouraje, ki vle tiye tèt ou, ki wè kòmsi pa gen espwa nan vi an pou ou. M konprann, sa ka rive pandan m ap pale ansanm avè w la, se devan kabann kay yon moun w ap dòmi, se devan kay yon moun w ap dòmi. Ou konprann? E kit li se aletranje, kit li an Ayiti, whatever kote w ap viv lan. Paske m konnen la gen moun ki antre isit, whatever, ki ap, ki se yon moun ki mete w yon kote, ki lage w nan yon espas. So, whatever situation, ou konprann, nenpòt sitiyasyon ke w ta ye, mwen vle pataje temwayaj sa avè w pou pa dekouraje. Lè dam sa etèn limyè nan zye m, sa m fè? M pa gen anyen pou m fè. Ki fèmen liv lan, depoze l yon kote. Epi, m di Bondye ou konn tout bagay, epi m al dòmi. So, m mande Bondye revelasyon, epi Bondye ban mwen estrateji. Zanmi, gen de moman difisil ou ye, premye bagay ke ou dwe fè, rejwenn Lesenyè, mande l estrateji, mande l vizyon, e ke vizyon sa a, akwoche l avèk objektif ke w genyen an, e ke boum, ou eklate. Pa gen anyen ki pral kenbe w ankò. Epi e lè sa Bondye pral met moun sou chemen w. M raple m ke Bondye mete yon frè sou chemen m. So frè sa a, misye, hoo! Se yon zanmi men, yon frè. So misye vini, li rejwenn, lè m eksplike misye sitiyasyon m ap viv, misye konn sitiyasyon an tou paske m te deja ap viv sitiyasyon sa a avan. E misye di, a monchè, pa gen dekouraje non, èske? M di misye, a monchè, pa gen dekouraje. Misye di, sa w panse menn, chak lè w sot lekòl, si w gon ti kòb, oubyen tèl bagay, e m gen yon dam menn, se yon manman li ye mwen tou menn, dam sa sipoze devni manman pou ou. So, men sa n ap fè, lè w sot lekòl, w ap pase tcheke m, epi w ap tou manje, e. Al chanje w, epi tou al nan travay ou, al nan gwoup de travay ou. Vrèman vre, m tou fè sa. So, chak lè m sot lekòl, nou gentan pase. So, swa m ba misye kòb pou l prepare manje, oubyen si pa genyen tou, misye di, yo, pa gen pwoblèm, man, pase manje. So, nou manje, epi m pati. Lè m antre lakay, ou konprann? Si yo te fè manje, yo kite mwen, that's it. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ak sa paske m deja manje. E m chanje, benyen, epi m pran ti valiz mwen, m ale. M al frape nan gwoup de travay. So, lè m sot nan gwoup de travay, m konn antre, m fè yon ti chita, relax, ou konprann? Epi apre sa, n al anba poto limyè. Bro, depi w wè l fè 7 è oubyen 6 è anba poto limyè, paske w nan reyalite, kòmsi pa gen kouran. So, se yon kote ki gen yon izin kèlkonk, yon kote ki gen yon poto limyè, w al etidye, w fè, e dan le tan tou sekirite a te plizoumwen an Ayiti. Ou konprann? Ah, monchè! W ap etidye anba poto, nèg ap fè deba, nèg ap etidye, nèg ap bay nèg kenbe leson pou ou, epi ou bat bèt ou konsa la, men epi w pase egzamen leta yo. E konsa. So, pou m koupe kout met nan makout, donk, se konsa m te jere rès ane lekòl lan, jiskaske nan lòt ane m oblije kite kay sa. Paske m oblije chèche yon kote ki plizoumwen estab pou m fè lòt ane filo a. Donk, e konsa Bondye pral ouvri lòt pòt. M panse ke m pral vin avè nan lòt temwayaj lan. Èske w la? Donk, m pral rete pataje temwayaj la avèk yon lòt moun. M santi gen yon jèn ki vle dekouraje jis paske l pa gen kòb pou l al lekòl, ke m pral pataje avèk ou kòman m antre nan inivèsite apre m fin fè filo. Pa gen yon goud, paran m pa gen yon goud pou voye m nan inivèsite. E m vle al nan inivèsite. M tèlman gen volonte, m monte Pòtoprens, m al konpoze nan egzamen leta. Ou antre w al konpoze, e m te vle medsen. Paske m sonje m etidyan, m elèv Konpasyon Entènasyonal, nan tout plan pou demen m yo m ap ekri, konprann. M ap di ke m vle devni medsen. Gen, si nou wè m ap fè videyo sa, m ap souri. Kèt! E lè m ap reyalize, lè m ap sonje kote m sòti wi, pou sa m pase wi, pou sa m wè Bondye fè nan vi m. Ou konprann? So, m pa gen mo pou m di l mèsi, m oblije souri, paske e Bondye ki ban m souri an, e Bondye ki mete l sou lèv mwen. Paske gen yon peryòd, w ap etidye, strès, tout bagay sa yo nan kò w. Ou pa gen kòb, ou pa ka manje. Moun panse w malad wi, paske w vin mèg. Ou konprann? Tout zo nan kò w sòti. Pandansetan e pa Bon kounya la menn. Sa rele manje menn. M pa menm panse a yon bagay konsa. Paske li vin pa yon nesesite, li vin pa yon bezwen ankò. M pa menm panse a sa rele manje. Paske Bondye rezoud sa yo deja. Kounye a, m ap priye pou m gen plis lafwa. M ap priye pou m toujou grandi plis nan lafwa. M ap priye pou Bondye ban m dimansyon. E sa m ap chèche. Paske dezi materyèl sa yo, Bondye beni m. Li beni m deja. M sonje m te konn pral lekòl sou ti bekàn. Ou konprann? Bondye pwoteje m anba gwo machin. Men m te konn pran ti bekàn nan, lè m pa jwenn bekàn nan m pran l apye. Se pou m di w zanmi, gen sitiyasyon w ye la a, ou pi bon ke yon lòt wi. Èske ou jwenn motosiklèt, ou pral lekòl la, ou al lekòl a motosiklèt, ou ka met gaz ladan l, gen youn ki gen moto a l oblije mete l yon kote l pa ka met gaz ladan l. Yon lòt bagay, gen li menm ki pa gen moto a ditou, li oblije pran yon kamyonèt. Genyen li pa gen kòb pou l pran kamyonèt la. Men se pou m di w ke Ebyen sitiyasyon ke w ye jodi an la frè m, pran l kòm motivasyon. Bro, I use that as a motivation. Yo, m te konn pran ti bekàn mwen menn, tout kote m prale m a ti bekàn oubyen m a pye. Yo, jodi an m ap woule bèl grenn machin mwen menn. Gade misye! Yo, kounya m leve m pral travay brother, m rale machin mwen m al travay. Bro, itilize sitiyasyon kote w ye kounya kòm motivasyon. Apa m di w sa m te pran kòm motivasyon menn. M pran limyè sa dam lan etenn nan je m pandan m ap etidye a kòm motivasyon, m di m ap reyisi kanmenm. Ou konprann? Paske moun lan fè sa, e paske li vle w pou pa reyisi. Paske m raple m menn, dam sa te gen yon pitit li menn l ap ka konpoze reto. Nenpòt 5 fwa, 6 fwa, li pa janm reyisi. Pandan mwen menm m al yon sèl fwa wi men, yon sèl fwa. Baton! Filo, baton! Epi, nou pral antre nan inivèsite wi zanmi. Ah ah! Gade, m enskri nan inivèsite, m pa gon goud, m pa konn kote lajan pral soti. Gade, gade m gade Bondye ouvri pòt. Gade, anndan inivèsite, inivèsite sa, m son referans, m vwayaje, gade, m ale m tounen, pa gen fòf. E Bondye k konn fè l. E Bondye k fè l. E lè l fè l, li fè l nan boul figi yo. Zanmi, kanpe temwanye. Se pou temwanye. Gade, ou wè, zanmi sa a chante mizik sa a. Je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Je bénirai l'Éternel pour tous ses hauts faits. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Lè se Bondye ki fè l, l ap fè w souri e leve w leve w nèt. Lè se Bondye ki fè l, li mete w wo, l mete w wo nèt. Lè se Bondye ki fè l, pa gen pral vin di, hey, e mwen ki te ba w machin sa, m pran machin mwen. Gade, e mwen ki te mete w la, m pran, gade, e mwen ki te ba w kay sa, m pran kay mwen. Gade, w ap vin ouvè kò sou mwen la, bagay. E pa mwen ki te ba w kay sa a, e pa mwen ki te ba w moto sa, gade, m pran moto a. Men lè Bondye k fè l zanmi m, gade, e ouvè lekò w wi, ouvè kò w. Temwanye. Mache nan tout jèn, nan tout legliz, temwanye, pataje temwayaj ou a avèk lòt moun. Ankouraje yon jèn, beni yon lòt jèn. Mwayen gen nan men w lan, beni yon lòt jèn. Bon, m gen, m gen bagay Bondye ap fè la a, m pral vin avè yo nan temwanyaj. Mwen, Bondye fè yon bagay nan vi nou, nan vi mwen a madanm mwen. So, se pi gwo temwanyaj. M ap gade ane a, nou gen posiblite ede anviwon 6 a 10 jèn timoun kit skolè, ale lekòl. Zanmi, e Bondye k fè l tande. Bon mwen, bon, lè Bondye fin beni m nèt, fò n beni lòt moun. Bon mwen lè m te lekòl, m pa t ka lekòl, e kay moun m te konn desann. Moun te konn ap etenn limyè nan je m pandan m ap etidye. Kounye a pou m ap gade yon timoun pa ka al lekòl si m gen posiblite pou m ede l, m pral ede l. M ap envesti nan li. E Bondye k beni m, fò m beni yon lòt moun. E lè Bondye beni w zanmi, beni yon lòt moun. Ankouraje yon lòt moun, motive yon lòt moun. Zanmi, ke Bondye beni w tande. M ap vin avèk lòt temwayaj la pou ou.